Ayiti! Poukisa w ap kriye konsa? Depi 1804, ou pran endepandans w ap jete dlo limen balèn. Anyen pa janm reyalize. Malgre chèn nan pa nan pye w, men w toujou an esklavaj. Zòmès nan sivèt Charleston, practice make perfect. Konnen lemonn pa renmen mwen. Konnen lemonn pa zanmi mwen. Kote Pakrèt? Dèyè mwen wi frè m. Pa fè anndan an konsa. On ti kouche m te fè la wi. Sa w gen menm la? Oh, kounye a yo bay kouran. Yo fè nou gras. A byen sa. Depi talè a vrèman m ap priye Bondye pou kouran an vini. E bagay sa ou konnen m pa konn anyen nan li. M pa konnen kòman pou vin. A wè n achte bon. Ban m wè. M ouvè l. Ou fè bagay la twò rapid men fò w fè l nan lè pou m wè kòman w fè. Ou va wè men moun y ap pale wi. Men mwen wè yon seri de bagay ap monte desann ladan l wi. Men yon moun nwè. Sa pa ayisyen wi. Non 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 bon e blan. An e yon blan li ye vre gade ah. Si nou te ka antre anndan wi. Ou twò gwo monchè ou pap ka antre. An pou di mi an pou ki jan ou fè konnen m pa ka antre anndan? Ou bon pa gwosè ou ye la ou ka antre anndan ti bagay sa. Manti ou manti monchè m ka. Granmoun yo te gen lespri vre wi gade yon bagay. Ayayay. Ale. T'inquiète, e di m non, kote Sylvia? Ah? Li poko janm sot lekòl la toujou? Pa vo di sa e lekòl. E jan, e fason sa m pa renmen lè w ap pale, lè w ap di de Sylviane. Ou pa ka ap di l la fodri. Ou konnen, de jan w trate moun lakay ou, se konsa moun deyò ap trate w. Kisa? De jan w trete moun nan. Moun ou genyen ki andan kay ou a, se konsa moun deyò ap trete l. Ou sipoze lè ou gen sè w, ou sipoze renmen l. Ou gon fason aji m pa renmen l. De, menm si Sylviane gen zanmi l la, menm si l pa gen zanmi l, ou toujou ap joure l, non, m pa renmen sa. Ah men e sa i fè nou an, e sa i fè m nan, pou m gen rezon pou m blame l. M pa di, ban m di w, lè w, m pa di w pa blame l, e ke lè w gen yon timoun ou bezwen ba l yon konsèy, yon ti sè w, w ap rele l ou chita ansanm avè l, se pa lè gen moun la, oubyen lè l a zanmi l, se lè sa a atò w konnen, se nou 3, fòk nou met gen tèt ansanm. Nan jan peyi sa a ye la a, si nou pa gen tèt ansanm, sa k gen? Nan met 3 tèt sa yo ansanm n ap eksploze yon lè. Ah, ou toujou sou bagay, men bagay la pa pale, frape l non, pou l Ah, sa n ap fèmen tèt, men rizib la bon li pa vle pale non. Ay li. Gade, gade. Wa, gade. Apa moun yo ale? Li manke boule wi, bay, gon kout loray, gon kout loray ki pase ladan l. Ay! E, jaden anba, an di w, lapli a ap tonbe. Nou gen pou n al plante patat la. Paske depi lòt jou bwa patat sa a koupe, nou pa ka kite l. Depi lapli a pase la, nou pral plante patat la. Manyòk, nou pa bezwen plante manyòk ankò. Non, paske m konnen, ya e tout bagay yo nèt. Paske lè w plante manyòk, manyòk yo p ap donnen. Se pou yon pakèt bann vye bwa nan jaden an pou granmesi, n ap travay pou granmesi. N ap oblije kite l. E di m non, lòt jou ou te di m yon bagay, lè nou te nan jaden an, ou di, ki kote ou te di nou prale a menm? Sendomeng! Se ou ki te di menm, wi. Li gen yon lòt non, wi, kapital la e Santo Domingo. Ay! Kapital la se Santo Domingo. Wi, men, m plis renmen non Sendomeng nan. M ap vini. Kote w? Ah, fò tann monchè. Rapid. Ah! Gade! M renmen wè lè w bay. Ah! Bagay sa monchè. Nan men w, on lepè m aprann fon ti jwe yon ti kout bagay sa wi. Men m di w, lè w ap aprann bagay sa yo, ou pa aprann yo ou menm sèl. Ah monchè, e tan m vin si tèlman renmen, bon ou pa t wè avè m pa t al nan jaden an. E sa m ta aprann. Ay, e sa fè ou kite m fè tout travay sa mwen sèl mwen ou pa janm vini an. Tande, ou pa tande jan li sonnen? Bon ti mizik wi. Sonnen. Ou pa tande? Ey, an pa tande sa. Richard, ou pa tande Richard menm? Bon, m pa konn ki bò Richard ye. M pa wè misye depi lòt jou. Kòm tou, misye di m li te gen pou l t al Gonayiv, m pa konn si l t ale a. Bon. Frè, ou pa jwenn yon fwi semèn sa bon. Genlè kèk, si nou pa t vann de bèf sa yo, nou pa ta jwenn ti kòb sa. Gade jan ti tenis ou ap limen. Ou pa wè mwen menm, menm vye sandal la m toujou gen. Ou pa vle, petèt m te di w achte, ou te achte yon tenis, lè n al anba ou. M te twò grangou, m te oblije achte marinad avè rès kòb la. Men pitit, yo konsa l ye. Bon, ok, an palan de sa, pou nou moute, pou n ale Senbedeng nan, di m kisa nou, kòman n ap fè, paske m pa vle rete isit ankò. Kòman bagay yo ye la, m pa vle rete ankò. M konn tande yo konn ap pale yon pòsyon de moun, yo rele Bogong konsa. Kòman bogong nan? Bogong! Swa boukong oubyen bogong. Yo gen yon divès non pase m pa ka konnen. Jan l ye a, mwen se ale m bezwen pou m ale. Men nou pa gen dekiman, m te di w sa. M pa vle al pase anba raje pou fè chèf al bay nou, poutèt ou konn kòman Dominiken tou rayi Ayisyen deja. M pa vle al pase nan raje pou al fè y al bat nou. Sa n ap fè? Ok, e Siliane? Ki bò n ap kite Siliane? N ap kite Siliane isit la. N ap pale ansanm, nou pral, ti dam li gen ki te zanmi l lan. E sa k kout pase yon boutèy malta? Ah, ou toujou ap jwe monchè. Pa, ah, ok. Bay ti fanm nan vag. Dadou konsa? Dadou, wi, n ap pale ansanm avè l pou l ka rete avè Siliane la. Paske nou p ap kite l pou anpil tan. Medam sa yo bay fè bagay anndan, bay fè move bagay anndan vye kay la. Kòman ou toujou ap fè m panse negatif? Ou pa wè Siliane yon timoun li ye? Siliane yon timoun lekòl Siliane ye. Kou wè kote lay branke avèk mòd zanmi sa la, afè lekòl pa nan tèt li ankò. Kòman afè lekòl pap nan tèt li a? Bon li deja wè. Epi wè. Tout ti sa nou genyen se nan li nou envesti. Nou menm nou pa al lekòl ankò poutèt li menm pou nou ka fè l edikasyon li menm. Lè nou rive Senbendeng, jan w di la, pase m pat konnen, ou k di Senbendeng. Wè lè nou rive depi nou ta tande yon vye moun ap ranse, n ap sot, menm ke nou t al apye, nou rive lòt bò a apye. Nou pa jwenn kòb pou nou peye bagay ki gen 4 woul yo. Wi. Cheval konsa. Sa k gen 4. Machwin. Wi, machwin. N ap tounen apye pou n vin la sou egzanp lè vini pou n tounen apye ankò. Epi n ap fè l mache apye. Wè se poutèt sa nou prale. Depi li rete trankil, li pa fè okenn lavodri vin ranse avè li, nou menm n ap travay, nou fè l fè yon paspò. Epi pou nou ka. Pa paspò monchè. Sòs pwa? Non monchè. Wi. Non. E paspò pou l ka met yon vis ladan l. Vis? Wi. Vis. Wi. Vis sa. Ah ok. Wi. Ya, m konnen wi. Ebyen kounye a lè nou rive n ap travay. Sèlman n ap travay nou p ap nan di ke nan gate kò oubyen anyen. N ap manje, lè Bondye vle nou manje yon ti manje n ap manje l pou nou kenbe tout ti kòb nou jwenn. Non, lavi nou ap mèsi. La ou pa wè Bondye kòmante mete gras nan nou menm, ou pa wè nou vre. Bon, Bondye konn tout bagay. E poutèt sa, ou wè patnè a lè l te vin la lòt jou a, Richard. Li te vin pale nou de levanjil, li te di monchè fòk nou pran Bondye kòm sovè nou. Fòk nou fè sa. Fòk nou fè sa. M pa t vle tande misye, ou pa t wè m te rale manchèt sou li. Non, mwen se defo sa ou genyen m pa renmen. Kenpòt moun ou sou goumen. Se poutèt sa m bezwen pou konvèti. Wè la depi w konvèti, ou rann Bondye tout lavi w, w ap wè, w ap chanje, ou p ap nan goumen a moun, ou p ap nan joure moun ankò. Paske depi w wè, m tande Richard t ap di ke depi w nan Bondye, Ou son moun lòt moun nouvo ye bagay. Kilè Richard te gentan vin pale avèw lòk men ou gentan konpòte tèt ou tankou yon ti pastè konsa? Non se pa sa. Lexi non epa wap gate nan men moun. E pa gate, se pa gate. Fòw konprann Tancrède lè nèg la pale w de paske m wè Richard lè misye vin la menm m wè misye m sezi ou konn misye kòman l te ye ap mache tout anba mango yo bay sa yo avè nou kounya li depi lè li fin nan antre nan pastè sa. Ok sak pou di w epa bagay pastè Big bibnis lap regle jan moun yo konn di la. Epi tou gade avwen m tande vwazin nan konn ap di konsa moun levanjil sa yo se lougawou yo ye avwen m tande yo manje yon timoun lotbò ou pa menm konn si li pat ladann. Li menm li pa nan afè pwofèt gen yon seri de pwofèt bagay sa yo li pa nan afè pwofèt di ki ap pale manti misye non misye pa nan bagay sa yo a. Pwospèt pwospèt. E pa pwospèt non se pwofèt pwofèt. Li menm li pa nan pwofèt di ki ap manifeste, pale bagay, langaj, li menm non li pa nan bagay sa. E ou menm ki di m lage konfyans mwen nan li. Wi. Wè, li vin pale nou sa, m gentan mete yon pòsyon ti pawòl nan vye kabès tèt mwen, m ap tande. Men, depi w ta vin fè moun ap joure m pou yo vin trete m de malfektè, ou wè w pi gran pase m, m ap fè w lage m atè. Non monchè, nou pa nan sa. Antouka li ok. Lè w gade li ta la Richard ka vin la. Petèt li te di m li gen pou l vini. Si l pa al Gonayiv la, konnen l ap vini bò isi a. N ap tann li pou n wè kòman sa ka ye. Lavi Richard chanje vre w pa tande. Sa e Gonayiv. Bon ok kijan nou ke nou pa menm gen kòb pou nou veye pou nou al Gonayiv menm. Lavi chanje. Ebyen lè w gade l mwen levanjil la. se levanjil la, gras a levanjil ki fè sa pou li, enben nou menm tou sa pou n fè, se pou nou wè vye mizik sa yo m konn tande w ap pase la, m pa, m pa, depi w wè Richard fin vin la, li fin pale nou de levanjil la, m pa bezwen tande yonn nan vye mizik sa yo la ankò. Amen. Lè n rive Sendomeng n ap goumen pase ou konnen fò n tande bagay e tou. Batchak yo, batchak yo. Bras pak yo monchè. Gade misye. Wi monchè. M pa nan tande batchak. Wè lè batchak bay sa yo mwen m konn tande sou radyo Nirvana. Men kounya li m pa branche radyo Nirvana sèlman pou l pa pase bay sa yo nan zòrèy mwen. Non ou konnen gon bon bagay. Yo sanble dlo yo rele kleren. Fò nou bwè wi. Non mwen pa nan bagay sa yo. Afè bagay sa yo. Si w al tonbe nan bwè wè se sa entosi nou pap ka voye chèche sigèn. Si lè nou rive Senbedeng, kounye a n al nan bwè bagay ansanm avèk moun, donk se Siliane li menm li tou rete, kounye a nou tou bliye l, dja kounye a vakabon pral fè sa yo vle ansanm avèl. Kijan n ap fè bliye l? Kòman n ap fè bliye l? Fò ta gen yon dlo li ye wi, fò ta gen yon dlo wi. Enben oke pitit mwen, se lè ou kòmanse bwè bagay sa pou wè tout ti kòb ou gen tout bagay. Ou bwè l deja, ou bwè l deja. Pa bezwen bwè l pou m konnen l. Yo esplike w. Yo esplike m. A men ou menm genlè tout bagay. Yo pran kouran. Genlè yo pran kouran mezanmi. Gade yon peyi. Kounye a li 15 minit kouran, 15 jou san kouran. Kounye a men 15 jou san kouran vin konvèti an 15 minit kouran. Kounye a yo fè 15 jou yo pa ba li, kounye a lè yo ba li 15 minit li fè. Enben, antouka, n ap pran l konsa. N ap pran l konsa. E, ou èske, di m non, ou te chanje vye kabrit la? Manman kabrit la? Kote? M tande l t ap rele anpil. M ta ba m ta mete yon ti pay mayi pou li avèk yon ti pay pwa. M pa konn si li manje. Li pa manje l tou. Li konn. Li konnen pase mwen menm m pa bay nan afè bèt ankò. Senbendeng la, Senbendeng m ap panse. Bon. Ay wè bon bagay. Ay pase bat chak. Tout bagay nèt. Nou fin pale. Lè w gade pita, Richard ka vin la, sèlman lè Richard vini, fò w chanje konpòtman w. Konpòte w tankou dja se tankou yon ti levanjil tou pase misye depi w wè misye parèt la m konnen se de bagay afè de la bib li pral pale nou men misye se sèl de la bib kounye a mwen depi lap fè tèt mwen m ka rale manchèt mwen sou li. Ti bale sa m sot fè a frè m nan la li bon anpil si m pap fè ti bale sa la sou moun nan yo rele dadou a sa pa ki kout pase boutèy malta. Talè lè w tande li vini la li kòmanse kritike anndan kay moun. Men m ap pare tann li tou. Jodi a bezwen m bezwen fò m pran l. Sou moun twòp. Vye gode sa yo. Liliane genlè vle pran. Ti bale. Sou moun yo rele. Dadou alò gade li vin la gade. Vin verifye kay moun. Jodi a gade. Sa vin pale la gade premye bagay m ap prale ban mwen. Ta kraze, men fò li ta bay kèk mak. Ki moun? Bonswa. Bonswa. Silvouplè, Siliane pa la? Li pa la non, sa w fè? Kanpe w la baz, kote w ap antre? Siliane m bezwen. A ou sipoze antre anndan kay mwen? Wi, m abitye antre. Men, kanpe la! Men sa m pa frekan! Mete w deyò! Ti nèg frekan mesye. La paix, la paix dans ciel la, la paix. Mesye Lexi! Mesye Lexi! Mesye Lexi! Hey, jodi a banm 4 jou m ap mache la mesye, m pa ka wè mesye yo. Hey, man. Sa m ta fè la? Mesye Lexi? Mesye Lexi? Men koze. Alò gade, vye nèg yo bay pou Richard. Ti bway levanjil la. M di w al gade ki moun deyò w ap Eh oh oh! Vin pran nèg ou a. Ou byen konnen m pa siyen avè moun sa. Eh! Lexi non, vin pran, vin pran, vin pran nèg ou a non. Pa gen moun? Ou pa ka tann yo vin ouvè pou ou? Ki moun li ye? Ou wè? Nèg levanjil la la. Kiyès? Richard? A m bezwen konnen. Oh! Richard! Oh! Mesye Lexi, sa yo ye, jodi a banm 4 jou m ap mache la wi.